menm. M laji de pye, ban m yon grenn goud. Yo, se konsa m fè konsa. Mesye, m pa ka rete tande mesye, m pa fè nou ri. Ayiti ap fè moun ri la menm. Ou lakay ou. Di m non kòman dosye ou menm avèk Telemaque lan ye? Bon, monchè, mwen te rejwenn misye e nou fè tout aranjman k te gen pou fè. Bon, m pase entèvyou avèk yo. Tout bagay anfòm? Tout bagay sanse anfòm, men misye mande pou yo ta ban m travay la, fò m ta fè masisi. Mwen, sa m pa. Telemaque ou di m wi? Misye mande m fè masisi. Tèt chaje. E kisa w fè? Bon, m te di fò m vin kote w pou m konnen, kòm se ou menm ki te Pou konnen kisa pou fè? Ki te refere m a misye. Se ou menm ki te refere m a misye. Kòm m konnen ou se yon moun serye w ye, m panse patizan w te ka yon moun serye tou. Bon, misye pa t dwe pa pran salè m te lekòl non. Antouka, ou konnen lavi lòm. Lòm chanje kadè an kadè. Men w pa di m sa w fè non. Bon, m pa fè anyen non. Ou ba tout bagay vag? M ba dosye a vag. Paske m pa nan masisi. E m konnen se moun legliz ou ye tou, Wi, m pa nan masisi. Sa fè m mal anpil wi men. M oblije. Antouka, se lavi. Kanmenm. Pa gen pwoblèm. Kòm dosye a nan men m, m ap fè yon lòt tchèk pou ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, espere sa. Ya. Dakò. E ou menm, sa w konn konsa menm? Monchè, m al pou wè tout bagay. Antouka. Mesye, ban yon bagay pou nou pou nou bwè non. Ah, nou pa sou bagay konsa. Monchè, ou mèt rete. Oh, kalte wont sa m sot pran la devan dam sa. Ak ki kè w ay konbyen m bon bagay la? Pa fè sa monchè, non. Monchè. Ok. Bon, Vince, Ale. Na wè la. Mesye, an palan de sa, Vince. M konnen w konn pentire. Pa gen pwoblèm, kontakte m. M ap bezwen pentire kay la. Dakò. Jis kontakte m. Pa gen pwoblèm. Dakò. Depi w pa okipe, ou mèt vini tou, m ap vini. Pa gen pwoblèm. Yeah. Wi alo cheri. Kijan w ye? Oh, m pa ka byen bon, e pa pou dat m ap tann ou, tout fanmi m gentan reyini la ap tann ou, m pa janm wè w. Ki bagay? Ou pap ka vini jodi a pandan tout fanmi m gentan ap tann ou? Ki bagay li ye la? Oh, e mwen menm, kisa m pral di fanmi m yo la menm, pandan yo gentan ap tann ou la? Ah, pou jan m renmen w, epi se pou sa w fè bagay la? Poukisa w fè m sa? Ah, bon, kisa w vle m di fanmi m yo la kounye a menm? Yo, sa k pase? Pwoblèm, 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 sista. M pa konprann ou menm non. Ou wè tout tan m fè m ap tann Nina la? Sa l genyen? Sa w konnen k rive? Se talè a lè w wè telefòn nan sone m al pran apèl la. Se lè sa l ap di m konsa, l te gon bagay li potko janm di m. Sa k pase? Li p ap vini dat m ap tann li la? Hein? Timoun demen sa lè w pa kwè l ay fè kèk krèy. Non, se pa sa. Kisa l pa t janm di w la? Li di m konsa, o, se kounye a ou te regle bagay li pati, se pati l pral pati la. Li p ap ka vini. Mezanmi. Nou ap chache moun pou nou renmen. M sezi. M te gen soti pou m soti, m pa soti, m ap tann. Cheri. Sa k pase? Oh. Bon, kilè m ap jwenn madanm mwen an menm? Oh, m pa chita m chita pale avè w la. Sa k pase? Jay. Eh, sa w gen? Nina di m li p ap ka vini ankò. Sa i gen? Li di m li pral pati, li p ap ka vini ankò. Pati ale ki bò? Al nan lòt peyi. Nan ki peyi? Ozetazini. Oh. E jodi a menm l ap pati? Wi. Enben, bon gen dyaspora. E pou sa l pa t mete w okouran? Li di m papa l pa te dakò pou l di lòt moun sa. Tanman, tanman, a ti zalfèt w la fè m chita la pèdi randevou an m la e pa met prete la. Ah cheri, kèl manyè, kèl manyè zèlvèt. Poukisa w gentan ap di tout bagay sa yo la? Li te gentan zèlvèt? De tout lè fason, bagay konsa m te deja pa t sou sa. Sè m yo ensi. Lè n gen zorat sa yo pa mete m chita tande tande. Bann pa itil. Wi zorat. Ou wè sa w konsa te cheri. Banm di w yon bagay, rezon ki fè m plis mennen w la menn, se konpòtman Woodley Jimmy. M pa ka konprann nan dènye tan sa la menm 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 menm. M pa ka konprann li franchman. Yow! Papa! Se pwoblèm misye ap mache bay kounya wi G. Sa w di m la? Pwoblèm, pwoblèm nèt wi menn. Pwoblèm ou di m la wi? Bon m di w mafya. Lè w di pwoblèm lan, ki jan de pwoblèm sa? Yo, kounya menn, madanm marye misye ap mache pran deyò a wi frè m. Sa w di m la menn? Yo, Sa k gen la Woodley G? Nou pa janm tande misye sa k pase. Ah, ou nou pa janm wè? Tankou m tande n ap, lè m ap vini a tankou m tande n ap pale de mwen mesye. Wi, se sa nou t ap fè menm. Wouyy manman kòman w ye la? M la madanm. Ey pitit ou konnen m te di m t ap vini ebyen jodi a men mwen. M wè sa wi men w pa ban m manti manman. Wouch Ebyen bon pitit. kòmanse ban m zen non. Kè m tèlman kontan la. Sa w gen konsa a? Wouch Waww anfen anfen kè m kontan. E pa ti koze. M pa t di w konsa poze w m ap rive sou ou. Ebyen menm poze m tèt frèt nan konn la ban m ti zen an kote m chita a la ban m la. Pitit èske w santi w ka pran zen? Wi m ka pran zen. Ou santi w ka pran sezisman? Wi. Ban m koze m, ban m Pitit koze m. ban m ba w nouvèl la. Ou sonje moun m t ap pale w de li a? Moun m te di w m renmen anpil la. Moun m te di w konsa m ap fè tout sa k depann de mwen pou m avè l la. Ebyen cheri, li pa lòt moun ke Ralph. Ay kou! Ay ti moun, nou nan tonbe pale mal moun kounya. Nou pa pale mal ou papa. Men, sa l di. Monchè, Sa Kami di m yo la, piga w di m se vre non menn. Kisa? E pa Kami di m konsa se madanm marye w ap mache frape deyò a menn. Oh. Sa yon pwoblèm? Depi kilè w te gen tanperaman sa menn? Oh, kòman depi kilè m te gen tanperaman sa menn? Ou bliye jan nou konn pale nan baz menn? Oh, men nou toujou pale menm jan, nou still toujou pale menm jan menn. Yo, ok, di m kisa w jwenn nan madanm marye a menm nan? Oh. Li ban m yon afeksyon ke lòt ti medam yo pa ban m menn. Ki bagay! Sa m ap di w la papa, men li, bagay misye dedouble nèt kounya papa. Misye dedouble frè m. Enfeksyon w ta di oubyen afeksyon? E kò sou fè tapaj. Monchè! Ou fè ou byen tande kès M tande w, m tande w. Ralph, cheri. Wè lòt semèn nan la, se maryaj ou pral fè. E kòman menm? E sista w la, e sè w la? De ki sista sa w ap pale m la? Men si li konn bagay sa. Ah! Se vre l gen move jan, men M ap jere sa. Men m ka fè yon bagay pou ou wi. Kisa pitit? M ka fè sè w la bliye w avè l. Tankou m ka fè l dous, fè l dous. Kòman w ka fè sa? M ka chache yon moun pou ou. M gen yon bon ougan k ka fè sa pou ou. Si w dakò, m ap mennen w. Pa pale cheri. N ap jere sa. Ebyen ok cheri. N ap jere sa. E pou l pa wè menm menm menm. Bon e pou l menm wè m avèk nèg la pou l pa menm. Veye w sèlman. Panse son bagay konsa, e pou l panse nan rèv li pitit. Ok. Kisa? Veye w sèlman. Si w vle, m ap jere sa pou ou. Wouch kè m tèlman pase. Sèlman m ap fè w konnen sèlman. Ebyen ok cheri. An palan de sa sista, kè m tèlman kontan la. Kisa ankò? M gen pou m al pran ti plezi m pitit a mari m pitit a. M di m gentan di mari m paske m gentan konnen l pou mwen. Ay fout. Hey! Mezanmi! Li chita la pla menm. Pla menm, pla menm. E nèg la renmen m. Lè m te kouche lakay la pitit, ak yon ti bout pantalon. Oh oh, madanm nan vini, l ap fè stil. Oh oh, kote m ye la? Franchman m pa konprann ou non menn. Oh, kòman w pa konprann mwen menn? Yo, tanperaman w vin vrèman diferan de mwen menm ansanm avèk Camille wi menn. Konsèy moun pa bon pou misye menn. Ou ki wè l konsa menn? Ou bliye konbyen, ban m di w yon bagay, ou bliye konbyen konsèy ou konn ban m, m konn pran yo? Ebyen. Di m konbyen konsèy ou konn ban m, m konn inyore yo. Ban m di w yon bagay. Camille pa gen mennaj pa l? Ou pa gen mennaj ou? Wi nou gen mennaj nou, men e pa madanm marye. Yo, mwen m di, madanm marye. Si sa ta yon lòt ti jèn deyò te ye, m pa t ap gen pwoblèm non. Men se yon fanm li ye mesye. Wi men gen mari deja, gen vi pa l. Kounya fò chache yon moun pou fè vi pa w men. Konsa konsa men. Ode, konn sa m di misye? M di misye pito nou mache pa tout ti jèn medam yo deyò a men. E madanm marye li ye. Bagay nou sipoze respekte anpil, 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 anpil. Enben se sa l ye menm wi men. Mesye mwen m te panse nou te nan enterè m. Nou pa nan enterè m mesye. Ban m di w yon bagay, wè lè w fè sa menn. L ap swiv ou, menm pitit ou ap bay konsa wi menn. Pitit fi a bay konsa, pitit gason a bay konsa. Lè sa w ap vle tiye yo, poutan manti non menn. E poutan, li p ap janm ka konsa non brother. Li p ap janm ka konsa? Non. Sa vle di ou pa pran konsèy nou an? Non. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ah! Sa vle di ou pa ka mete ti bout pantalon? Okipe l non. M pa sou may sou li. Bon e lakay ou ye pou pa ka mete ti bout pantalon. Sou may sou li. M di lè ti van m ap pran bagay. An palan de sa, ban m ba w koze tou non. Ban m zen. Dyaspora te vini wi. Oh, pa di m. Men pitit pwoblèm. Ou konnen koz frè m nan te malad. Wi, m konn sa. Nan moute desann. Nou vin pa ka rankontre jis dyaspora ale. Men pitit li gen pou l vini la. Tande? Li gen pou l vini paske nou pat gentan wè. Men, dyaspora sa pitit, e pa ti koze. Se jere m ap, l ap jere m la nan moman la pitit. Ou konnen. Gen lajan se sa m wè manman, se chanje l. M pa nan rans, m pa nan rans. M gen pou m fè l voye m ale san li pa konnen. Ayayay, m ap kontan pou ou wi. Ou pa bezwen pè pitit. M gen pou m ale kanmenm. M ap kontan pou ou cheri. An palan de sa pitit, kòman fanmi yo ye menm? Tout moun anfòm? Tout moun anfòm gras a Dye. Tout moun anfòm? Wi, mwen k ap jere ti pati pa m nan. Ok, yon sèl bagay pran prekosyon. M ap pran anpil prekosyon cheri. Ok. Si bon pou ou, w ap wè. Ebyen, sa l ye. Ebyen, li deja bon pou mwen. Bagay sa yo, bagay sa yo pa konn mennen moun lwen non nèg. Yon sèl bagay. Sa ka koz lanmò. Kòman sa ka koz lanmò m nan? Oh. Ou ki pral Si mari moun nan vini. Ou ki pral voye tiye m menn. Si mwen kay voye tiye w menn. Bon wè m pa renmen tanperaman sa menn. Ou tande sa l di kounya? Yo ap trete m de malveyan kounya. Si mari moun nan vini menn, li vin ba ou ansanm avè moun nan. Menm si li pa ba ou ansanm avè l, li tande yo di ou ansanm avè moun nan. L ap swiv, l ap mennen ankèt epi li fò sa pi fò la latè wi menn. Monchè, l ap efase l menn. Li ka tiye ni ou ni dam lan wi menn, e ki p ap bon menn. Sa m ap di l big. M wè nou kòmanse vle fè m chanje la, prefere m ale. Men mesye, ban m di nou yon bagay. Jan m wè n ap pale a, n ap vin di m yon pakèt bagay mesye. Ou wè lè m pran madanm marye sa mesye. Se anlè m fè pase wi nèg. Met dèyè manzè an, nit ale epi mwen mete bouda m o zengteng. M laji de pye, ban m yon Yo, se konsa m fè, m fè konsa. Mesye, m pa ka rete mesye, m pa fè nou ri. Misye ap fè moun ri la menn. Yo! Si jan m wè misye sot ap di li fè madanm marye a la menn, se konsa li fè li vre. Misye ap byen frape. Misye ap byen frape. Min min se pa nan madanm marye moun yo menn. Se pa nan madanm marye menn. Ke misye fè yon lòt ti jèn sa deyò a menn. Men se pa nan madanm marye moun yo menn. Misye pa sipoze nan madanm marye moun. Ah wi. Se yon ti jèn deyò a misye tap fè sa. Kounya lè nèg ap depanse lajan, voye ba madanm pou l ap okipe pitit, epi se sanzave l ap okipe. Sanzave l ap okipe. Monchè, wa di wi menn. Ah, konnen. Men, m pa ka fè anyen ankò pou misye. Tchou. Misye deja gate menn. Ap degaje nou menn, nou pa ka rete chita konsa non G. Yo, banm fon ti chita la toujou, tande menn. Epi yo, n ap pale menn. Ya. Bat men w a ba ou sèlman. Kòm tout bagay, tout bagay ap ok, tout bagay ap nòmal. Tout bagay ap nòmal. Epi pa pran tan menm. M pa nan pran tan. M bezwen jere sa. M pa nan pran tan. M ap jere tout bagay pou ou cheri. Ou pa bezwen pè. An palan de sa, m kòmanse grangou la. Cheri, gen kèk jou m pa jwenn ti moman konsa nan men w. Oh wi, sa fè lontan. M wè w gen jou kounye a manman. Sa vre, sa jis ke dèfwa ou enève m, men konn, sa vle di ke m pa renmen w pou sa cheri. Si m te nenpòt gason, m te rive lwen deja. Ou anvi ale lwen? E sa cheri, lwen de la. M toujou di w sa konsa. Ok. Pa gen pwoblèm. E apre sa, ou anfòm? Plis ke anfòm. M wè sa wi. Yes, mwen pa madanm mwen. Ou pa menm nan koze vye manman poul. Banm rele Bea vin jwenn avèm tande wi kote. M pa fè anyen jodi a. M pa fè manje. M pa sou sa. Banm rele Bea vin jwenn avèm. Ah bon, sorry chérie, banm pran apèl sa. Eskize. Allô mon amour? Wi, kote w ye la? Oh, ebyen, m kote Karma, vin jwenn avè m. M pa santi m twò byen. Dakò, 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 m ap vini tousuit. Dakò bebe. Mwah. I love you. Me too. Chéri kè, m ap vini wi. Kote w al la? M pral fè yon bagay trè ijan la. Kisa? M ap gentan di w cheri. Dakò. Un instant. Cam. Bonswa mesye. Anfòm? Trè byen. Mon amour. Sa w santi? Sa m santi? Ou santi w pa byen? M pa gen anyen non. Sa k pase? Defwa dèyè m devan vini. Oh! Wè, apre sa m pa pou tout ou ankò non. Oh, poukisa? Ann ale non, m gon lè devan m pa ka rete twòp non. Ebyen ok. Ebyen, n a wè ankò baz. Ebyen ok. Cam. Wi. Yon lòt fwa. Dakò. Alo? Alo, bonsoir. Bonsoir. Se madam Samaela? Wi, se mwen. Ebyen ok, nou rele w pou fè w konnen ke kòmand ou an prè, ou ka pase pran l jodi nan biwo antrepriz la. Ah, dakò madam, mèsi. Dakò, mèsi, bòn fen joune. Dakò madam. Ah, m fatige la. M pa menm la menm. M ta di l sa, m ap oblije sòti kanmenm.